Nan videyo sa, mwen pral montre nou yon teknik ki kapab ede nou fè tout gam majè nèt ki egziste. Nan videyo avan, mwen te montre nou kòman pou nou te fè akò majè ansanm avèk akò minè. Kounye a la, mwen pral montre nou yon teknik ki ka ede nou fè tout gam majè nèt ki egziste. Ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl sa, ou sipoze devni yon gwo mizisyen. Paske mwen pa ale vit, mwen ale trè lan. Pi devan, mwen pral montre nou kòman pou nou jwe djaz, blues, gospel. Men avan, mwen vle pou n kapab byen konprann nosyon de baz yo, epi pi devan, lè nou pral fè egzèsis ki pi difisil, pou yo ka parèt fasil pou nou, paske nou gentan konnen tout nosyon de baz yo. Donk, ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, m ap mande w pou fè sa kounye a, paske lè m lage yon videyo pou kapab jwenn chans pou genyen videyo yo a tan pou kapab gade yo, epi pou kapab amelyore fason ke w ap jwe. N ap kòmanse konsa. Premye bagay ou bezwen sonje, 3, 4, 7, 8. 3, 4, 7, 8, 3 ansanm avèk 4 toujou kole, 7 ansanm avèk 8 toujou kole. Apre sa, nòt nwa ansanm avèk nòt blan yo, se on sèl la yo ye. So, si w ap jwe on mizik, oubyen pa egzanp, sa ke mwen pral montre nou pou nou fè a, epi ou wè ke gon kote w te rive, epi mwen di 3, 4 toujou kole, pou wè de nòt nwa te kole ansanm, oubyen de nòt blan te kole ansanm. Apre sa, ou vin wè yon nòt nwa avèk yon nòt blan vin kole ansanm, pou pa twouble, ou pa di, oh, m te kwè se de nòt blan ki te kole ansanm. Non. Sètadi ke se on sèl la yo ye. Sa ki enpòtan se fòmil la. Fòmil la aplike pou ni nwa, ni blan. Ok? So, e pa paske ou te wè de nòt nwa te kole ansanm, oubyen de nòt blan te kole ansanm, kounye a ou vin wè yon nòt nwa avèk yon nòt blan pral kole ansanm. Apre sa, pou pa, I mean, pou sa pa fè w twouble. Se yon sèl la yo ye. Se fòmil lan ki enpòtan. N ap kòmanse. N ap kòmanse nan do majè. 3 ak 4 toujou kole, 7 e 8 toujou kole. Sa se fòmil lan. Do se 1. Si m ap jwe nan do majè, do se 1. Re se 2. Ann peze do ansanm avèk re. Byen gade sa k pral fèt la. Èske nou pa wè gen yon nòt ki separe do ansanm avèk re? Wi, gen yon nòt. Ou konn sa k fè m pa di yon nòt nwa? Se paske lè w rive pi devan, se pa nòt nwa ki pral separe yo, 1 avèk 2. Se nòt blan. Pou si lè ou rankontre li, lè ou wè ke se yon nòt blan ki separe yo pou pa twouble. E sa fè m te di w konsa ke nwa ansanm avèk blan se yon sèl la yo ye, sa ki pi enpòtan se fòmil la, ok? 1, 2, ou wè gon nòt ki separe yo, ki se do dyèz. Nou konn non nòt yo deja paske m esplike yo deja. Lè w wè C D se nòt, I mean, C D se, an anglè se konsa yo rele yo. Li vrèman enpòtan pou nou konnen yo, m fè videyo sou sa deja, mwen konseye nou al gade yo. Kounye a nou gen re ansanm avèk mi. Ok, 1, 2, 3. Sa vle di 2 ansanm avèk 3. Gade pou wè. Gen yon nòt ki separe yo. Se trè byen. 3 ansanm avèk 4. Pa bliye m te di nou 3 ak 4 toujou kole. Èske nou pa wè 3 ak 4 kole la? Èske nou wè gon nòt ki separe yo? Non. Lè m di èske nou wè gon nòt ki separe yo a, li kapab yon nòt blan, li kapab yon nòt nwa. Li pa oblije yon nòt nwa. Pou lè nou pral fè lòt gam yo, epi pou wè ke, pou lè w gade wè se yon nòt blan ki pral separe yo pou pa twouble, ok? Ann ap kontinye fa ansanm avèk sòl, ki se 4, 5. Do se 1, re se 2, mi se 3, fa se 4, epi sòl se 5. Èske pa gen yon nòt ki separe yo? Wi, gen yon nòt ki separe yo, pa kole ansanm. Se 3 avèk 4, 7 avèk 8 pou ki kole ansanm. 5, 6. Èske pa gen yon nòt ki separe yo? Wi, sa fè m di 5, 6. Si m ap jwe nan do majè, do se 1, re se 2, mi se 3, fa se 4, sòl se 5. 6. Gen yon nòt ki separe. Aprè 6, ou jwenn 7. 6, 7. Èske pa gen yon nòt ki separe yo? Wè, gen yon nòt ki separe yo. Kounye a, ann ale. 7 ansanm avèk 8. Ou wè yo kole, wè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ou wè, gon nòt ki separe, pa gen nòt ki separe yo. Ou wè yo kole ansanm. Se sa k fè, lè w ap moute gam do majè, li kapab sonnen trè byen, wè. E sa fè ou wè l kapab sonnen konsa, paske 3 avèk 4 kole, 7 ansanm avèk 8 kole. Ok? So, Si w pa konprann, ekri m nan kòmantè, di m ou pa konprann pou m ka fè yon lòt videyo ankò pou m kapab eksplike nou li byen eksplike. Donk, nou pral kontinye, kounye a nou pral ale nan sòl majè. Nou pral aplike teknik lan nan sòl majè kounye a la. Men sòl majè, nou pral aplike menm teknik lan nan sòl majè, men sòl. Si w pa konnen non nòt yo ankò, mwen fè videyo sou sa. Al gade videyo ke m te fè sou non nòt yo. Ok, sa se sòl majè. Pa bliye, 3 ak 4, 7 e 8, se li w ap chèche. M ap jwe nan sòl majè. Si m ap jwe nan sòl majè, sòl se 1. Talè a m te nan do majè, kounye a m nan sòl. Nou pa nan do ankò, nou fini ansanm avèk do. Do se do. Do rete do, do, do granmoun lakay li, ok. La nou pa nan do majè. Pa egzanp, si w ap jwe yon mizik, epi pandan w ap jwe mizik la nan do majè, epi moun nan di konsa ke mizik la twò ba pou mwen, sa w ap fè? Ou pral jwe nan lòt gam. Pa egzanp, si moun nan di, ok, m ta renmen w jwe mizik la nan sòl majè pou mwen, w ap vin nan sòl, ou pa nan do ankò, do se yon lòt bagay, do granmoun lakay li, ok, pou pa twouble. Kounye a nou nan sòl majè, wè. La m peze sòl. Ok? Kounye a m pral moutre gam de sòl majè. Se pa gam de do majè. M gentan fini ak do deja. Do se yon lòt bagay, ok? Men se menm fòmil lan. N ap kontinye. Gam de sòl majè. Sa vle di si m ap jwe nan sòl, se sòl k ap 1. Se ladan l mwen ye. Bliye si do egziste, nou pa ladan l ankò. Lè m te nan do, do te 1. Kounye a m vin nan sòl, sòl ap 1. Si sòl 1, m ap kontinye. La ap 2. Ok, nou gade 1 avèk 2. Men 1, men 2. Ou wè gon nòt ki separe yo. Se trè byen. Men 2 ansanm avèk 3. Si sòl se 1, la se 2, epi si se 3, wè, 1, 2, 3. An nou gade pou nou wè. 2 avèk 3, gon nòt ki separe yo. Se trè byen. Ok, n ap kontinye. 1, men 2, men 3. Kounye a n gade 3, 4. 3 avèk 4, wè. Nan sòl majè mwen ye, wi. Menm si w wè do la, m pa nan do majè. Sètadi, pandan m ap jwe nan sòl, m rankontre avèk do tou, men se pa nan do majè m ye, se nan sòl majè mwen ye. Men si ansanm avèk do, m ap jwe nan sòl, sòl se 1, la se 2, si se 3, do se 4, 3, 4 kole. Ok, èske w wè gon nòt ki separe yo? Non, pa gen kenn nòt ki separe. N ap kontinye. Men si sòl se 1, la se 2, si se 3, do se 4, epi sòl se 5. Èske sa fè m di sòl se 5, se paske m ap jwe nan gam de sòl majè. Si m te nan do majè, re t ap 2, m pa nan do majè ankò. Sòl, m nan sòl. Lè w nan sòl, se sòl k ap 1. Menm si ou fè re, sètadi se pa nan do ou ye, se nan sòl ou ye ki fè w kwaze ansanm avèk re. Ok. So, sòl se 1, la se 2, si se 3, do se 4, epi re se 5. Gade byen pou wè. Èske pa gen yon nòt ki separe 4 ansanm avèk 5? Wi, gen yon nòt ki separe 4 ansanm avèk 5. Ankò, m pa vle pou twouble, paske w wè m peze do pou di, oh, m konnen do se 1, m konnen re ta sipoze 2. M ap jwe nan gam de sòl majè, ok? Sa se yon lòt bagay. Lè w ap jwe nan gam, lè w ap jwe nan yon lòt gam, do pa granmoun tèt li ankò. Lè li te lakay li, li te 1, kounye a li pa lakay li ankò, li pa granmoun tèt li, ok? Avi la, pandan m ap jwe nan sòl, li reprezante 4, ok? Kounye a la, re se 5. Gade pou wè. Gen yon nòt ki separe, wè, 3, 4, gen yon nòt ki separe yo. Si re se 5, e mi? Mi se 6. 5, 6. Èske pa gen yon nòt ki separe yo? Wi, gen yon nòt ki separe. Wè, men 6. Sa vle di ke si m nan sòl majè, se 1, 2, 3, 4, 5. Wè? Epi 6. 6, ok. Mi se 6. 5 avèk 6. An nou gade pou nou wè si pa gen yon nòt ki separe yo. Ok, trè byen. Gen yon nòt ki separe yo. Ok, gade sa k pral fèt la byen wi. 5, 6. Pa bliye, ban m repran ankò. M ap jwe nan gam de sòl majè. Sòl se 1. La se 2. Si se 3. Do se 4. Pa bliye sa fè do se 4, paske se pa nan do m ap jwe. Si m t ap jwe nan do, li t ap 1. Kòm se nan sòl m ap jwe, li reprezante 4. Re se 5, se menm bagay la. Si m te nan do, li t ap reprezante 2, men m pa nan do, li vin 5, se nan sòl mwen ye. Sòl se 1, 2, 3, 4, 5. Epi mi vin 6 kounye a la, paske m ap jwe nan gam de sòl majè, ok? Wè, 5 avèk 6 pa sipoze kole, se 7 avèk 8. 3, 4, 7, 8 ki sipoze kole ansanm. Ou wè 5, 6, gen yon nòt ki separe yo. Kounye a, ann ale. Men la bagay la pral vin enteresan. Sa se 6. Fa se 7. Èske 6 avèk 7 sipoze kole ansanm? Non, 6 ansanm avèk 7 pa sipoze kole ansanm. Kisa k sipoze kole ansanm? Se 7 ansanm avèk 8. Ebyen, si 6 avèk 7 pa sipoze kole, pa sipoze kole ansanm, li sipoze gen yon nòt ki separe yo. Ebyen, mwen p ap ka, si sa se 6, si nòt sa se 6, si mi se 6, ki se I, ou wè E ekri, an anglè yo di I, fò n konnen yo, fò n konnen yo, oke. Donk, si mi se 6, fa se 7, e 6 ak 7 pa sipoze kole ansanm. Li sipoze gen yon espas ki separe yo. Ebyen, m ap fè fa dyèz. Gade pou wè sa k fèt la, wè, mi ansanm avèk fa dyèz. Èske pa gen yon nòt ki separe yo? Gade. Wè, egzakteman gen yon nòt ki separe yo. 6 ansanm avèk 7, gen yon nòt ki separe yo. Sètadi, men 7 la, se nòt la k ap 7, fa dyèz ki oblije 7. Ann gade 8 la kounye a la, ki se sòl, wè, 7, 8 kole, wè, 7, 8. Sètadi, fa dyèz se 7, epi sòl se 8. E sa fè w ka vin tande, lè w ap moute gam nan, li vin sonnen konsa. Tande kòman l pral sonnen. Yeah, egzakteman! Èske nou konprann bèl ti travay sa k ap fèt la? So, si w poko abòne ansanm avèk chanèl la, abòne paske gen pi bèl bagay k ap pral vini toujou. Pa bliye m pral moutre nou kòman pou nou jwe djaz, blues, gospel, men avan, ti nosyon de baz sa yo nou sipoze konnen yo byen konnen. Ok, so, n ap kontinye. Men sòl, 1, 2, 3, 3, 4. Èske ou pa wè yo kole ansanm? Wi, yo kole, yo kole ansanm. Ok, n ap kontinye. 5, 6, gade 5 ak 6 pou wè. Ok, gon nòt ki separe yo. 6. Kounye a, men 7, men 6, 7, 6 ak 7 pa sipoze kole ansanm. Ebyen, kisa m ap fè? M ap dekole yo. Mo se sa, moute l pou m jwenn an min es, gade pou wè. Lè m te fè 5 avèk 6, te gon nòt ki te separe yo. Ok. Ebyen, lè m pral fè, I mean, lè m rive nan 6 ansanm avèk 7, sipoze gon nòt ki separe. Sa fè m te di nou konsa ke nwa avèk blan nan mizik se yon sèl la ye, pou nou pa twouble. Pou nou pa di konsa ke, oh non, m te kwè se nòt nwa ki te separe yo, kounye a men son nòt blan k ap separe yo. E sa fè depi avan, mwen te gentan di nou konsa ke pa twouble, ok? So, men nòt la ki separe yo pa sipoze kole, epi 8, sa vle di si m ap jwe nan gam de sòl, m sipoze fini nan sòl. Kounye a lè m rive nan sòl kounye a la, sòl se 8, epi fa dyèz se 7. Èske nou konprann? M ap repran ankò. Si m ap jwe nan sòl, mwen sipoze fini nan sòl, ok? So, wè, 7, epi 8, 7 ak 8, ou wè kòman yo kole? Yo kole ansanm. So, m pral fè yon dènye egzanp ansanm avè nou, nou pral pran re. Apre sa pou n kapab fini, paske mwen pa vle videyo a twò long. Nan yon lòt videyo, m ap kontinye pou m fè rès gam yo. Mwen swete nou abòne pou n pa rate bèl videyo sa yo. Ann fè re majè, se li n ap fè an dènye, se li nou pral fè an dènye pou videyo a pa tèlman twò long. Ok. Donk nou gen re majè, nou pral aplike fòmil la nan re majè. M pa nan do majè ankò, mwen pa nan sòl majè ankò, mwen nan re majè. Sètadi, si m te nan do, re t ap reprezante 2. Men pouvi ke se nan re m ap jwe, li se 1, li granmoun lakay li. Sa vle di, sa nòt sa rele re, se kòmsi ou t ap jwe yon mizik nan do majè, moun nan di, a, jwe li nan re majè pou mwen, ou pral nan re majè, ou pa nan koze do ankò menm. Tankou si moun nan di konsa ke, a, jwe l nan sòl majè pou mwen, ou pa nan koze sòl majè, ou pa nan, pa egzanp, si w nan sòl majè, moun nan di jwe l nan re majè pou mwen. So, ou pa nan koze sòl majè ankò menm, ou nan re, re granmoun lakay li, se li ki pral 1. Ok? Nan, la nou pral moute gam de re majè, sètadi re se 1. Si re se 1, ki nòt k ap 2? Se mi. Sa fè nòt sa pa ka 2, se paske 2 ansanm avèk 1 pa ka kole ansanm. Wè, 1 avèk 2 pa ka kole ansanm, men 1, men 2, sa di sipoze gon nòt ki separe yo. Yo pa ka kole ansanm. 1, nòt sa pa ka 2 paske wè yo pral kole ansanm. M oblije sote l pou m fè lòt la. Ok, se nòt sa k ap 1, se sa k ap 2, se mi k ap 2. Ok, nou pral, kounye a sa se, nou, sa se 1, epi sa se 2. Sa, si m ap moute gam re majè, si m kòmanse nan re, se pou m fini nan re, wè. M ap kòmanse nan re pou m fini nan re. Kounye a, pou m rive nan grenn nòt sa kounye a la, m pral fè pakou a. Wè tout pakou m pral fè? Men sa ki enpòtan se 3, 4, 7, 8 ki pral fè m ka fè l trè byen. Men 1, men 2, kounye a kote 3. 1, 2. Èske m ka fè fa pou 3? Non, m pa ka fè fa pou 3. Sa k fè sa? 3, 1, 2. Si nòt sa se 2, re se 1, mi se 2, fa se 3. Donk, 2 avèk 3 pa ka kole ansanm. Wè, men 1, re se 1, mi se 2, fa se 3. Yo pa ka kole ansanm. 3, I mean, 2 avèk 3 pa ka kole ansanm. Sa k sipoze kole ansanm se 3 avèk 4. Ebyen, kòm 2 ansanm avèk 3 pa ka kole ansanm, ebyen, m ap ose li. Men ni, se nòt sa, se sa k ap vin 3. M vin gen 1, 2, 3. Men, wè, gade pou wè. 2 ansanm avèk 3. Wè, gon nòt ki separe, wè. 2 ansanm avèk 3, gen yon nòt ki separe yo. N ap kontinye. Kounye a la, gade pou wè sa k pral fèt la. Gade pou wè sa k pral fèt la byen. Fa dyèz avèk, pa bliye sa se 1, re se 1, mi se 2. M pa ka fè sa pou 3 paske 2 ak 3 pa ka kole, m oblije sote l pou m al fè 3. Kounye a m bezwen 4. Èske m ka fè sòl dyèz? Non, m pa ka fè sòl dyèz. Paske 3 ak 4 sipoze kole. Ok, re dyèz se, I mean, 3. Pa bliye m ap jwe nan re, sa se 1. M pa ka fè sa pou 2, men 2. Mwen pa ka fè sa pou 3 paske 2 ak 3 pa ka kole. Men 3, epi 3 ak 4 kole, wè. N ap kontinye. 5. Wè, men 5, wè, gon nòt ki separe, wè, egzakteman. Sòl, I mean, 5, 4 avèk 5 pa ka kole. Gon nòt ki separe yo. Men, n ap kontinye. Men 5, 6, gon nòt ki separe yo. Se trè byen. Ok, n ap kontinye. Men 6. Èske m ka fè nòt sa pou 7? Non, paske 6 avèk 7 pa sipoze kole. Mwen oblije sote kounye a la pou m jwenn nòt pou ki separe yo a, wè. Kounye a la, 6 ansanm avèk 7 pa kole, gon nòt ki separe yo. Wè. Sa fè m pa di blan ansanm avèk nwa, se jis pou pa twouble. Paske se yon sèl la, wè, ok. Se fòmil lan pou aplike. Se yon nòt pou ki separe yo. Se sa ki enpòtan. Kounye a la, men 7 avèk 8, wè, 7 ak 8, yo kole. E sa fè m vin ka genyen, wè, tande kòman l pral sonnen. Ok, zanmi m yo, bon, se la m ap kite nou. Nan yon lòt videyo ankò, n ap kontinye fè lòt gam yo, jiskaske nou fini. Apre sa, pou m ka montre nou kòman pou n kapab monte yo, paske chak gam gen yon dwèt pou kapab itilize pou monte yo. Apre lè nou fin avèk gam, nou te gentan fè akò majè, nou te gentan fè akò minè. Apre sa, nou pral fè akò ogmante, akò diminye, epi lè nou fin, nou pral kòmanse jwe mizik, ok? Pa bliye, objektif la se fè nou ka jwe jazz, blues, epi gospel, ok? Sa fè, si w poko abòne ansanm avèk chanèl la, m ap mande w pou fè sa kounye a la, pou pa rate okenn videyo ke n ap lage. Mwen pa vle videyo a pi long pase sa, se te zanmi nou, Maestro Carl Manley. Kontinye pratike, aplike teknik sa pou lòt gam yo. Si ou abòne ansanm avèk chanèl sa, si se elèv mwen ou ye, ou pa gen dwa gen pwoblèm pou gam, ok? Ou sipoze alèz ni nan akò, ni nan gam. Epi ou pral wè jazz, blues, gospel, se yon jwèt li pral ye pou ou. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni Ayiti. Bye bye.